M priye pou relasyon Dodo. Ou pa fè m sa bèl anfan, sa e koken, si w pa, si w pa, si w fè sa ankò, pa gen pwoblèm nou kanpe l. Si w pap fè l nou kanpe sa nèt pa gen bagay konsa ankò menm. Lè w gen m ou pap ka fè m anyen. Ra lòt pinisyon n ap fè. Ou dakò? Ou pa reponn. Ayi vre, ayi vre, ayi vre. M priye pou relasyon Dodo. Pou relasyon an mache. Pou relasyon an selebre. Relasyon, relasyon, yes, fò site non nou. Pou relasyon an mache pi wo. Pou relasyon, pou relasyon an kouri tout kote. Pou relasyon an pase nan tout pòt. Pou relasyon an pase nan tout fenèt. Pou relasyon an vole gagè. Pou relasyon an ale lwen. Pou relasyon an vire l fè toubiyon. Pou relasyon an fè tout, tout kote nan mond lan. Pou relasyon an ale, pou relasyon an chita, pou relasyon an soude. Pou relasyon an fè tout bagay nèt. Amen. Apre sa, gen mo w di k pa gen rapò. Kòman pou relasyon an ale a? Pa fè m bagay konsa, kòman pou, pa fè m bagay konsa gen mo m di k pa gen rapò. Ki mo m di k pa gen rapò? Non, gen mo w di kòm se relasyon bay madichon. Pa fè m bagay konsa non, epi yo te di m priye m priye. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, e mwen k gen wa refè priyè. E mwen k gen wa refè priyè a mwen.